Yon lòt kote, komisarya Senmak mete anba kòd Paul Jeff alyas Pauline. Anba kòd. Roosevelt Oriam alyas Dyòl. Anba kòd. Li soti jouk atè Jeremi, li ateri l Senmak pou l vin fè zak briganday. Dieuliver Ora. Anba kòd. Yo patisipe nan yon kidnapin ki fèt sou madam Stéphanie Joseph e yo te mande yon ranson 150 000 dola US. Bon, rezon k fè ke m la, s on mouvman ke m gen de twa zanmi k ap vini ansanm avèk mwen. Pou ki rezon la? Èske se pou vòlè, pou kidnaping? Bon, s on bagay konsa non, ak kidnaping li ye. Pou ki rezon la? Kidnaping nan. Pou kidnaping. Ya. Ki kidnaping nou fè? Bon, s on ti dam nou pran. Ki bò nou pran dam sa? Nou pran Senmak la. Nou pran Senmak. Kòman dam sa rele? Li rele Fani. Ban m rezon ki fè nou pran l. Bon, rezon ki fè nou pran l lan, mwen m pa ka bay rezon an, jis se Wobè pou yo ta jwenn ki te ka pou bay rezon. Wobè moun t al chèche a, se li ki te ka pou bay rezon. Wi, men lè Wobè t ap pran l, ou te la. Kòman nou fè al avè l? Al avè l, bon, nèg yo t al pran li, nèg yo just mete l nan machin, nan machin nan dèyè a, jis yo vin al ansanm avè l. Ki bò? N al Savann a Wòch avèk li. N al Savann a Wòch avèk kiyès? Avèk viktim nan, avèk Roosevelt Oriam. Wouz? Roosevelt Oriam. Alyas? John. Nèg ki bò w ye? Nèg Grandans. Nèg Grandans? Wi. Ou sot jis Grandans? Wobè rele w vin fè kidnaping Senmak. Li di m, on fi, fi a gen kòb. Ok. Li di fi a gen kòb, nou pral pran fi a. Li di gen lokal pou yo mete fi a. M di ki bò? Li di a ou pa konn zòn sa yo. Li di m gen lokal pou l pran, pou l met fi a. Li di konsa l gen moun k ap siveye fi a, tout bagay. Lè sa a, ki bò w te ye? Ou Pòtoprens? Wi, Pòtoprens. Men e pandan m vin isit l ap di m sa, wi. Non, pandan Pòtoprens li rele w? Wi, pandan Pòtoprens li rele m, m vin kote l. Ou vin Senmak? Ou vin Senmak anviwon ki lè? 5, 6 è. Li vin dèyè m. Aprèmidi? Wi. Li vin dèyè m sou moto. Ok. Nou kanpe sou yon tèren, n ap pale, li voye de machin. A ki lè nou kòmanse operasyon an? Minwi, kòmandan. A minwi? Wi. Kòman nou fè pou nou antre anndan kay dam nan? Wobèk t al ouvè pòt la. Men e ou menm, ki wòl ou? Kisa w te fè? Li al ouvè pòt la, li gon lòt moun ni, li gon lòt moun ni ansanm avè m, nou antre, nou pran fi a. Ki zam ki te nan men w? Yon 9 milimèt li te ban mwen, te gon lòt trankil ki te nan men lòt eleman. Pandan yo arete nou. Ki eleman? Yon lòt eleman ki te, moun, e moun li ye, m pa konnen l. Piske kounye a fi a nan men nou, zam nan men w, kisa w fè? Non fi a, mwen, e mwen rele sa kòmandan depi madi a e mwen k avèk fi a. Anndan kay la, masisi a ban m telefòn nan, li di m pale avèk moun yo, mande 150 000 dola ameriken paske moun yo gen kòb. Ya lè m rele fi a, lè m rele paran fi a, m di l sa. Kounye a, yo Sa paran an di w? Paran an, yo di, kote m ap jwenn ak kòb sa a? Kounye a, lè m pale, pale. Nan moun sa w te rele a, sa l te ye? Se yon fi oubyen yon gason? Yon fi. Oubyen moun ou pale a? Manman l. Manman l. Epi? Manman l di, kote n ap jwenn ak kòb sa a? Nan pale, pale, genlè gon mesye, genlè e bòpè fi a l ye. Li di konsa, èske 20 p ap bon pou nou? Ok. M pa di l anyen. Lè m rele l ankò, li di, a, m pa ka jwenn tout 20 an non. Èske 15 p ap bon pou nou? M pa di l anyen. Jiskaske lè m rele l ankò, a di, non, m pa pwofesyonèl kòmandan. Konbyen fwa ou fè kidnaping? Pale avè m klè, pale avè m klè. M pale avè w klè, wi. Te gon lòt bagay ki te pase Pòtoprens, m te patisipe ladan l. Kisa w te fè lè sa? Lè sa? Lè sa, yon kote, lè sa, m te gen yon chofè ansanm avè m, avèk yon lòt patnè l. Konbyen kidnaping ou fè antou? Pale m klè. Sa fè 2 kòmandan. Premye kidnaping nan, konbyen kòb nèg yo te ba ou? Yo pa t bay kòb kòmandan. Sa w fè? Kòman sa? Yo pa t touche kòb la. Yo pa t touche kòb la. Te gen yon masak ki te vin, yo arete nèg la. Yo arete nèg la, kounye a l mennen kote fi a ye a, yo pran fi a. Yo di yo kidnape l. M di, ki jan kidnape a? Kidnape a pou yo pran kòb. M di, se vre. M di, jan n ap fè la? Yo di la y ap mete. M di, hen, chè. M di la y ap mete. Yo di, sa w vle fè? M di, ale non. M di a m ale. M ouvè baryè a ba yo. M rantre a fi a. Lè m rantre a fi a, m di, èske nou te bay fi a kolo? Di m non. Nou pa t fann avè l ankò? Yo di m non. Lè yo pran fi a, m ouvè pòt la ba yo, nan yon sal kay, yo antre, yo mande fi a sa k pase, fi a di, lè fi a monte kabann li, kouche. Alò, ou ba yo kabann? Wi, wi. Alò, se ou menm ki sanse resevwa dam nan pou nèg yo? Wi, enben, se premye fwa lè l lakay mwen. Kòman dam nan fè manje? Li manje wi, sa yo te vle di ke lè l bezwen yon bagay. Sa k ba li l? Mwen menm ki ba li li, m fè pou m fè, m fè bagay ba li. Ou fè bagay ba li? Kafe, tankou si di Ki nèg ki te kouche l? Pa gen pyès nèg ki kouche l non. Non. Pa gen nèg ki te kouche li? Non. Ki nèg ki te kouche bò kote li? Misye wi. Se ou te kouche bò kote li? M ap enfòme nou ke Paul Jeff se bon zanmi madanm nan. Se li menm ki te sèvi dantèn e rele konplis li, Roosevelt Doriam pou vin jwenn li soti Jeremi e ansanm yo te rantre kay madanm nan san krent e pran l mete l kay Dieulivier Aura nan zòn Savana Wòch nan Latibonit la. Komisè Sidney Jean Joras, responsab komisarya Senmak, te nan tèt operasyon ki pèmèt yo devye kidnapin sa. L ap pwofite eksplike kòman lapolis dekrete lapèmanans pou mete lapè nan divès zòn nan Latibonit la ki repite kòm zòn de non dwa nan dènye tan sa yo. Donk, se sa nou mande popilasyon toujou kolabore avèk nou. Se de konsè avèk popilasyon an ki fè ke nan zòn sa a kounye a la, donk, lavi kontinye e ke popilasyon an li vake kalmeman a aktivite li. Donk, nou pa tande pale de bagay sa, men nou menm nou p ap kanpe sou sa. N ap toujou kontinye fè dè operasyon, fè rechèch, chèche kote bandi ye, fè prevansyon pou ke popilasyon an li menm li kapab vrèman, jan nou di a, vake a aktivite li. Direktè depatmantal Latibonit la Berson Soljour. L ap pwofite eksplike kòman lapolis dekrete lapèmanans pou mete lapè nan divès zòn nan Latibonit la ki repite kòm zòn de non dwa nan dènye tan sa yo. Se yon nouvèl ka de banditis ke nou anrejistre nan Senmak, e sa k fè nou te akòde anpil enpòtans sou li pou nou te, m ta ka di, tiye bagay sa nan lèf. Donk se sa ki fè te gen yon demwazèl ki rele Stéphanie Joseph ke yo te anlve lakay li a inè di maten e rapidman nou te mobilize tout ekip yo, selil envestigasyon nou, nou te jwenn apui de la DCPJ, donk m ta ka di ekip CCE, Cellule contre enlèvement, ki te ban nou apui teknik nan kad dosye sa a, kote ke nou te, nan kad ankèt la, nou te lokalize, m ta ka di, otaj la a Savanawòch. Donk, yo se arete, m ta ka di, anlve demwazèl la e yo mennen l jiska Savanawòch, ki se yon katye de Petite Rivière de l'Artibonite. Donk, moun sa yo entèpele, nou libere demwazèl la e malerezman gen, m ta ka di, moun ki t ap gade l la e ki pran lafwit. N ap travay darachpye pou ke nou lokalize l, pou ke nou ka entèpele l. E nou gen pou nou vrèman voye e reyini a popilasyon an moun sa an giz de remèsiman pou nou bay yon lèt onè e merit a popilasyon Savann Wòch e nou mande tout popilasyon nan depatman an pou yo swiv egzanp popilasyon Savann Wòch ki di non a la kriminalite e ki ede lapolis apiye l pou ke nou kapab vrèman mete fen a debwa demwazèl la, a sekestrasyon l nan Savann Wòch. Èske nan kad operasyon sa a, èske lapolis te retwouve zam? Wi, nou jwenn yon zam, nou jwenn yon 9 milimèt.